Konsa? Konsa. Mèt Piken. Mwen la, m tande w te rele m. M kote w. Majeste! On nòm mesye, se yon ti vakabon. Rele Lyon Saj. M te pale nou bagay sa, misye tèlman ban m pwoblèm. M al kote misye rale manchèt. Misye rale mouchwa men. Misye ap domine m. Mesye nou pral atake l nan fon. Men, yo pral nan gè san zam papa. Se sa, la pa gen kou manke non. Jamè monchè, nan pral atake misye, pral misye blag. Mesye, men misye. Yo, sa k pase frè? Se Malo sa w pale a? Misye yo t ap pale de li a. Yes sir. Mwen menm menm, sa k gen menm? Misye, depi yon sèl fwa m kwaze a misye nan vi m. Depi lè sa, mesye pran misye. Swa misye rale manchèt, swa l rale mouchwa. Jodi a m pa vin pou kò m, m vin a team mwen menm bay. Sa menm, sa menm. Al dòmi tande frè. Mesye a gen menm. Atake misye. Kot misye? Gad. Ah, genlè misye malfektè misye ye menn. Sa, ki bò rele nou vin la menm? Si m konn konsa bagay la ye m pa vin la non bòs la. Oh. Fè m vin a boutèy tou mesye malfektè l te ye. Gad yon nèg gwo bagay la nan menm la pou granmesi menn. Gad yon nèg malfektè. Papa, oh, mezanmi. Ah mwen, ah konsa. Ou pap jwenn mwen ankò non. Mwen mèt Peter ou kite bagay sa rive. Oh!